gason, jèn fi, yon pitit, de pitit pa ka mare pye w. Yon pitit, de pitit pa ka fè lavi a fini pou ou. Yon pitit, de pitit pa ka fè w ap trennen. Yon sèl bagay, remèt Jezi lavi w pou l kapab ede w nan sitiyasyon yo. Ou fè yon pitit ou lage kò w. Sa vle di, se ou menm sèlman ki fè pitit. Alò, se ou menm sèlman ki fè erè nan lavi w. Se ou menm sèlman ki fè yon bagay ke tout moun pa ka sipòte w. Poukisa w bezwen touye tèt ou la? Paske w fè yon pitit oubyen w fè de pitit? Bon, poukisa w pa mande Bondye yon dènye chans? Mande Bondye yon dènye chans pou l ede w sipòte, simonte sa w ap pase yo. M ka konprann lavi a di se vre. M ka konprann se pa sa w te bezwen, se pa sa w te vle antre lakay ou, men li antre kanmenm, gon aksidan k pase. Men yon sèl bagay, li pa janm twò ta pou remèt ti rès la bay Bondye. Li pa janm twò ta pou remèt Jezi lavi w. Li pa janm twò ta pou Jezi repare w. Jèn gason, jèn fi, mwen ka konprann rèv ou te genyen an devye. Sa w te panse w t ap ye demen an, li devye. Pou ki rezon? Ou vin pèdi manman w, ou vin pèdi papa w, ou vin pèdi yon moun ki te chè avè w, e moun sa se li menm ki t ap ede w nan lavi w. Ban m di w ti pawòl. Bondye p ap kite w jan w ye a. Bondye li menm, l ap toujou vini nan yon fason ou pa konprann, nan yon fason ou pa t panse nan lavi a wi. Yon sèl bagay, fikse zye w vè Kanaran selès, fikse zye w vè Kanaran selès. W ap gade pou w wè kòman Bondye li menm, li p ap bliye w. Bondye konnen w la. Si w wè w te gen yon manman te konn ede w li pase pa lamò, pa dekouraje. Bondye konn pou ki rezon. Papa w pase pa lamò, pa dekouraje. Bondye konn pou ki rezon. Men yon sèl bagay, sa pou w ye a, w ap ye. Zanmi, bay zanmi w lan yon chans pou l fè yon kout tou. Bay zanmi w lan yon chans pou l gen yon souri sou lèv li tou. Bay fanmi w lan yon chans pou l gen yon souri sou lèv li tou. Poukisa se ou k toujou devan, w ap bare l pou l pa pase? Poukisa? E w konnen sa w fè a? Ou konnen se ou menm ki bare l wi, men ou pran pòz ou toujou ap tcheke pou konnen kòman bagay yo ye, e tandiske se ou menm k ap bare l pou l pa pase, tandiske se ou menm ki bloke l pou l pa pase. Kòman w santi w pou w wè se koz ou menm ki rann li l ap trennen, tandiske w ap manje avè l, w ap bwè avè l, tandiske se ou k mare l? Kòman w santi w? Lè a poko rive pou l fè l gras? Lè a poko rive pou w wè se ou menm menm ki rann li konsa jan l ye a? Kisa w ap tann? Hein? Kisa w ap tann?